Okay, let's go ahead and get started. We might have some join late, but we're recording this, so the video will be available. Ok, nou pral kòmanse, e petèt gen kèk moun ki ka konekte avèk nou un petit peu tard, men videyo a ap anrejistre, apre sa l ap disponib pou yo. So thank you everyone for joining us for our May Tech Talk. Mèsi tout moun, lefèt ke nou rejwenn nou pou rankont teknoloji sa pou mwa de me a. My name is Vince Rogers and I'm with Apron. E li rele Vince Rogers e l ap travay avèk Apron. And our goal is to bring technology, resources, and education to Haiti. E objektif nou, se pou nou mennen, oubyen, ann di, pou nou enplike teknoloji a nan mond Ayiti a, ann di, nan edikasyon Ayiti a. And today our plan is to build upon what we've learned in previous tech sessions. E jodi a, plan nou se pou nou devlope yon pwogram ki swivan pa rapò avèk sa nou te aprann nan sesyon pase yo. And we will learn how to deploy an application to the web. Nou pral aprann jan nou ka deplwaye yon aplikasyon sou entènèt la. And this is very exciting because it takes all the work that we do to build an application. E nou vrèman panse ke li enpresyonan e pou nou pral wè ki tout fason nou pral pase pou nou ka bati yon aplikasyon. And we make it available for other people to see and to use. E nou ap fè l disponib pou lòt moun kapab wè l oubyen itilize l tou. So today we're going to be talking about a specific technology called Next.js and Vercel. Jodi a, nou pral pale espesifikman de yon teknoloji ki rele Next.js avèk Vercel. But we're also going to refer back to technologies that we've learned about previously. E sa nou pral fè jodi a tou, nou pral bay kòm referans kèlke rankont teknolojik nou te fè avèk nou nan mwa pase yo. All of these technologies are free to use. E tout teknoloji sa yo, yo gratis pou nou itilize. So these are things that you could do at home without costing anything. Se bagay ke nou ka fè lakay nou san ke li p ap koute nou yon goud menm. So to review, today we'll be talking about Visual Studio Code. E pou nou fè yon revizyon, jodi a nou pral pale de Visual Studio Code. And in Visual Studio Code, we'll be using Copilot for AI-assisted coding. Anndan Visual Studio Code, nou pral itilize Copilot kòm yon AI ki pou asiste nou nan travay la. We've done previous sessions where we've demonstrated VS Code, and we'll provide those links after today's meeting. Ok, nan sesyon pase yo, nou te fè yon demonstrasyon pou nou montre kijan ou ka itilize VS Code, ki se Visual Studio Code la. E apre sesyon nou jodi a, nou ap pataje link sa pou nou ka al gade kòman ou ka itilize VS Studio Code pou ka kreye yon aplikasyon. The next technology we'll be using is called GitHub. E lòt teknoloji ke nou te pale de li oubyen ke nou te itilize, li rele GitHub. We learned about GitHub and Git repositories during our March tech session. E pou mwa de mas la, nou te aprann kòman nou ka itilize GitHub nan repozitwa nou oubyen nan depo GitHub la, e nan mas pase a. And we'll include the video to that session after today's meeting. Apre rankont nou jodi a tou, nou ap pataje link videyo sa pou nou ka wè kòman nou ka itilize GitHub la, lè nou fin itilize VS Studio Code la. But just as a reminder, GitHub and Git allow us to store our code and keep a history of our code. E kòm yon rapèl, m vle fè raple nou ke GitHub la, kisa l la pou l fè? Li la pou l ede nou e mete tout kòd ke nou te travay yo nan yon depo, nan yon repozitwa, pou nou kapab konnen istorisite kòd ke nou t ap travay la. Pou nou ka konn ki etap, ki etap, ki etap, li ede nou wè ki etap nou te pase jiskaske nou finalize tout travay nou an. It also allows us to share our code with other people and to back up our code on the cloud. E anplis de sa tou, li ba nou aksè pou nou pataje kòd nou yo ansanm avèk lòt moun, e li ba nou aksè tou pou nou mete kòd nou yo nan, ann di nan nuaj la, ou dimwens online, san ke li pa sou òdinatè nou. And then the new technologies we're talking about today are Next.js and Vercel. Ok, nouvo teknoloji ke nou ap pale de li jodi a, se Next.js, Vercel. Next.js is a coding framework that's built on top of JavaScript. E Next.js se yon kòd ke yo bati odesi de JavaScript. We have used it previously in examples that we've done together. E nou te itilize l dènyèman nan egzanp ke nou te fè ansanm. And Next.js was created by a company called Vercel. E Next.js te kreye pa yon konpayi ke yo rele Vercel. And then Vercel also created a cloud platform. Vercel kreye yon platfòm an liy tou, yon platfòm, jan nou, se an kreyòl n ap di nyaj, men se yon platfòm ki an liy. And their platform allows software developers to write code in Next.js. E platfòm sa yo genyen an, li pèmèt pou moun ki ap devlope aplikasyon yo ekri kòd yo a nan Next.js. And then publish that code to Vercel so that anybody can access your application. E li vin pèmèt ou pibliye kòd sa nan Vercel pou tout moun ka gen aksè avèk aplikasyon lan. So the idea is that we write code. Ide a se ki sa li ye, se pou nou ekri kòd. We push that code to GitHub, like we learned about in March. Nou pral, kòd sa nou fin ekri a, nou ap voye l nan GitHub, jan nou te aprann nan sesyon nou an mas lan. And the Vercel takes that code and makes it available as an application for your users. Epi Vercel li menm menm, ki sa l fè? Li pran tout kòd sa yo, lè w fin voye l ba li, li fè l transfòme an aplikasyon an pou tout moun ki pral itilize l yo, yo kapab itilize aplikasyon an. So today we're going to walk through an example. Jodi a la, nou pral travay pa yon egzanp, nou pral fè yon demonstrasyon pou nou. Where we will create a Next.js application from scratch. Kote ke nou pral kreye yon Next.js aplikasyon apati de zewo. We will publish that to GitHub. Nou ap pibliye l sou GitHub. And then we will deploy that to Vercel. Apre sa, nou ap deplwaye l sou Vercel. And you will be able to see how easy it is to go through each of those steps. E nou pral wè ki jan l fasil, e jan n ap pase nan chak etap pou nou ale nan yon lòt. We will leave time at the end of today's session for questions. N ap kite yon ti tan nan fen an, e nan fen sesyon an pou nou ka poze kesyon. So be thinking of any questions that you have. E kòmanse panse avèk kesyon nou panse nou pral genyen apre rankont nou. All right, we will begin with VS Code. Nou al kòmanse avèk Visual Studio Code. And I will start by creating an empty project. E li pral kòmanse pa kreye yon pwojè ki vid. And I will name my project Vercel Demonstration. Sa se non li bay pwojè la, Vercel.demonstration. And as you can see, I have an empty folder, no files, no code. E jan nou ka gade la, n ap wè li gen yon fichye ki vid, li pa gen okenn kòd ladan, li pa gen okenn fichye ladan. And then also, as you've seen in previous demonstrations, I have my Copilot chat box. E nou ka gade menm jan avèk demonstrasyon nou te fè presedaman, e nou genyen yon AI ki akonpaye nou nan chat box la, ki se Copilot. And today I will not be writing any code myself. Jodi a la, li pa pral bezwen ap tape manyèlman tout kòd li bezwen pou l fè, pou l kreye aplikasyon an. But we will ask AI to help us write our application. Nou pral mande AI yo pou yo ede nou ekri aplikasyon an. In just a minute, I will be asking all of you if you have a recommendation for an application we should create. Ok, n ap pran omwen yon minit e pou nou poze nou yon kesyon. Ki rekòmandasyon nou t ap genyen jodi an la si nou te anvizaje nou kreye yon aplikasyon? Kisa l t ap ye? So be thinking if you have any creative ideas. E nou ka kòmanse panse avèk sa, e si w gen nenpòt ide kreyatif ke nou vle pataje, petèt se li menm nou ka chwazi pou nou fè demonstrasyon jodi a. So maybe it's something like a food delivery application. Petèt ide a se ka pou nou kreye yon aplikasyon pou nou fè distribisyon manje. Or maybe it's a business you'd like to start. Petèt se yon biznis ou ta renmen kòmanse. Or an educational application. Oubyen se yon aplikasyon ki baze sou sistèm edikasyonèl. The possibilities are unlimited. Posibilite yo, yo vrèman vast. So we'll come back to that in just a minute. E nou ap retounen sou sa nan kèlke minit. But the first thing we need to do is prepare our Next.js application. E pwochen bagay nou gen pou nou fè, se pou nou prepare e Next.js aplikasyon nou an. So there are some basic things that we do to get started. Gen kèk bagay de baz nou gen pou nou fè anvan ke nou kòmanse. So the first thing I'm going to do is tell AI that I would like to scaffold a Next.js application that we will deploy to Vercel. Ok, sa ke premye bagay li mande AI la, li di l konsa pou l echafode yon aplikasyon Next.js pou li, ke nou pral gen pou nou deplwaye sou Vercel. So this will be an empty application that has the framework for us to begin. E pou nou kòmanse, sa se yon aplikasyon ki ap vid, men ki ap gen estrikti pou nou ka kòmanse. So AI is asking us for permission to run specific commands. Jan w wè ke li klike sou otorizasyon an, se AI ki ap mande nou otorizasyon pou li ka fè travay li a. And this is saving us much time because we would usually have to do all these things ourselves. E sa, e AI la li menm li pèmèt nou gen plis tan pou nou, paske apre sa se manyèl nou ta pral oblije tape tout kòd sa yo pandan ke AI la ap tape yo pou nou otomatikman. You can see that AI is working and that it's beginning to create folders and files in my project. Jan nou ap gade la, n ap wè pandan AI la ap travay nan bò dwat la, nan bò goch la, nou wè folder ki te vid la, li kòmanse ap ranpli avèk de fichye. It's currently installing dependencies, so sometimes we have to wait. E aktyèlman la, li ap enstale e tout depandans pou aplikasyon an. Defwa nou gen pou nou fon ti tann. But it should finish soon. Men li ta sipoze fini byen rapid. Talè konsa. While we are waiting, this is a good opportunity for us to see if anybody has any app ideas. Pandan nou ap ret tann sa travay la, m panse ke se yon bon opòtinite pou nou ka gade kiyès nan nou la ki gen ide yon aplikasyon ke nou ta vle eseye. Si yon moun gen yon ide, ou ka leve men w, epi n ap gad pou nou wè èske nou ta ka lanse avè l. Oubyen ekri l nan chat la, silvouplè. N a chwazi ide ki pi komen an. Feel free to put it in the chat if that's easier. Yeah, I just said that too. Oh, okay, good. Ok, Yolin. Bonjou tout moun. Hi, Erlin. Bonjou, Erlin. Mwen souvan travay nan Mutuelle Solidarité yo. Anpil fwa. Ou travay sou kisa? Mutuelle Solidarité yo. MUSO. Mutuelle Solidarité. Ok. Majorite fwa, manm yo pa konn gen aksè a done rankont yo. Donk, èske gen yon aplikasyon ki ka kreye pou fasilite moun yo gen kontwòl tranzaksyon yo epi gen kontwòl kont yo pou Mutuelle Solidarité yo? Ok, Mutuelle Solidarité, kisa li ye? Yon òganizasyon? Mutuelle Solidarité yo. Yon sistèm kominote epay li ye. Ki gen Vwala. Ah. Ok, ok. Ok, ide a se kisa? Se kreye yon aplikasyon ki Fasilite manm yo jere tranzaksyon yo, epi pou chak manm gen aksè a yon kont pou verifye kotizasyon yo, eksetera. Okay, actually, he's working for an organization, I will say, or an institution where people deposit money. And he would like to know if there's a way we can have an application that will allow the members to follow, to know when, how their money is, or where their money is, or to, if they want to make a transfer, something like that. E pa ide a sa, se pou tout manm yo gen yon, e ka itilize aplikasyon an pou ka gade kote kòb yo ye, konbyen kòb yo gen sou kont yo, oubyen pou transfere kòb, e pa sa? Wi, wi, se sa. Ok, yes. Okay, so a financial management application Yeah. that allows members to make deposits. Yes. And then to transfer funds. Yes. Yes. And then to be able to report on all of that. Yes. Exactly. This is his idea, and we have like a lot of idea people mentioned in the chat too. I will go with ones we said we would like an application for sale where you'll be able to add your products for your business, and then you will be able to give receipt to the person who purchased. And also we have one for a kind of system for school. For school, I mean, maybe maintenance for school, something like that. And also we have someone who said he wants to start a business. He would like for people to make payment online through his application. And also, if he can make delivery for the person who already paid. Wow, these are all great ideas. Tout ide yo, vrèman bèl ide. Unfortunately, today we can only pick one. Yeah. Malerezman, nou ka chwazi yon sèl ide. Nou wè gon pakèt ide, men malerezman, nou ka chwazi yon sèl ide. But I want everybody to remember their ideas and to think more about them. E m ta renmen pou tout moun ki bay ide yo, yo kenbe ide yo pou yo kapab, pou nou pa bliye yo. Because we want to help you pursue your goals. Paske nou vle ede nou atenn objektif nou. For today, we will start with the financial transaction application as a demonstration. E pou jodi a, nou pral kòmanse travay avèk aplikasyon finans e pou fè tranzaksyon finansyè yo, kòm yon demonstrasyon. It will be basic and it will not be complete. E li ap yon bagay ki bazik, e pa yon aplikasyon ki ap tou konplè l ap ye. But it will demonstrate the idea. E li pral demontre ide a. All right, so let's get back to Next.js. Ok, ann rekòmanse avèk Next.js. AI has finished scaffolding our application. N ap gade nou wè AI la fin echafode aplikasyon nou an, li fin met tout bagay an lòd li ta sipoze mete yo. And it's given us instructions to run the application. E li ba nou enstriksyon kòman pou nou ka demare aplikasyon an. So I will run that command in the terminal. E kòmand sa li bay la, li pral mete l nan tèminal la. And our application is started. E n ap gade aplikasyon nou an e pral kòmanse. Wait for it to finish. N ap tann li jiskaske l fini. Ok. So our basic empty application looks like this. Ok. De baz, aplikasyon ke nou pral fè a, li vid, li sanble avèk sa. Sètadi otomatikman se sa li ye de baz. All of the basic structure is there to support our application. E tout estrikti de baz yo, n ap gade yo la, se yo la pou sipòte aplikasyon nou an. And now we are ready to begin customizing it for our own purpose. Kounye a la, nou pral gen opòtinite pou nou mande sa nou bezwen an. So I'd like to start with Erlin's idea about a financial transaction management system. Nou pral kòmanse avèk ide Erlin an pou l ka kreye yon aplikasyon finansyè pou fè tranzaksyon finansyè. So we'll begin giving AI some commands. Nou pral kòmanse bay AI la kèlke kòmand. So we would like to create a financial transaction management system. Nou ta renmen kreye, sa nou ekri, nou ta renmen kreye yon aplikasyon finansyè pou ka fè de tranzaksyon e pou ka manye yon sistèm. And here are some of the requirements. Men kèlke bagay nou ap mande. So it should support multiple users. Li ta sipoze ka sipòte yon pakèt manm, yon pakèt itilizatè. Each user should be able to log in. Chak itilizatè dwe kapab konekte. And manage their account. E pou yo kapab manevre kont yo. They can deposit funds. Yo ka depoze lajan. They can withdraw funds. Yo ka retire kòb. And they can transfer funds to others. E yo kapab transfere lajan bay lòt moun. And then there are administrators. Epi kounye a la, n ap gen pou administratè yo. That can see information and run reports. k ap kapab wè tout enfòmasyon yo e ki ap ka voye yon rapò sou tout sa k fèt. For all users. Pou tout itilizatè. I'm also going to tell AI that this is a demonstration application so that it doesn't take too long and do too much. Ok, li pral mande AI tou, kòm se yon demonstrasyon n ap fè la, se yon demo nou bezwen, se yon demo n ap fè, pou li pa al fè yon pakèt tan e pou li konpile tout sa n ap bezwen yo, pou nou pa gentan wè sijè a ansanm. I'm going to tell it to mock demonstration data. Ok, li mande pou l fè yon demonstrasyon mock pou li, sètadi k ap gen fo enfòmasyon ladan l, men ki p ap bon enfòmasyon moun pou nou kapab fè demonstrasyon an pi rapid. And then that should be enough to get us started. M panse ke sa ta sipoze ase pou nou ka kòmanse. So we will give it time to work. Nou pral ba l yon ti tan pou l travay. While it's working, I'm going to go back to my browser for a minute. E pandan l ap travay la, li prale konekte sou browser e laptop li a pou yon minit. And let's talk more about Vercel. E nou pral fè yon ti pale de Vercel. So everybody has the opportunity to create a free Vercel account. Tout moun gen opòtinite pou kreye yon kont Vercel gratis. So you would just click on sign up. W ap klike sou sign up. And then you can use your Google account or your email address. Email ou, oubyen ou ka itilize kont Google ou a. I already have an account, so I'm going to just log in to my account. Li menm, etan done ke li gen yon kont deja, l ap senpleman klike sou login pou li ka konekte nan kont pa l la. Give me just 1 minute. Ba l yon ti tan. So this is a new account. Sa se yon nouvo kont. I have not created any projects yet. Li poko kreye okenn pwojè ladan. And in just a few minutes, we will import the project that we're creating now. Nan kèlke minit, nou pral voye e tout pwojè ke nou ap travay sou li an ladan. Vercel does many different things. Vercel fè yon pakèt bagay. And it's a very powerful tool. E se yon zouti ki vrèman pwisan. So we will only be using the very basic features today. E nou pral sèlman itilize de choz bazik ke li gen ladan jodi a. But as you learn more about it, there are many more capabilities you'll be able to use in the future. E toutotan w ap aprann de li, w ap gen plis bagay w ap kapab konnen ladan a l'avenir. There are features for using databases. Li genyen pati kote ke ou ka itilize de done. For incorporating AI functionality into your application. Li gen pati kote ke ou ka ensere oubyen enkòpore de fonksyonalite AI nan aplikasyon. And much, much more. E yon pakèt bagay toujou. But for today, we'll start very simple. Jodi a la, nou pral kòmanse byen senp. So let's go back and see how AI is doing. Ann fè yon ti bak pou n ka gade kòman AI yo ap travay. So it's working hard. Ap travay di la. And you can see it's creating files. E nou kapab wè nan sa, li ap kreye de fichye. It has eight different tasks it's going to work through. E li gen anviwon uit travay li ap fè la. So it's going to build a dashboard with a navigation bar. E li ap bati yon board pou navigasyon an. It will build a login page so that users can log into their account. L ap kreye yon login page pou ka konekte sou kont ou. It will build a dashboard page. L ap kreye yon paj, an di yon board pou ka wè tout sa ki gen sou paj ou. A page to manage deposits, withdrawals, and transfers. Yon paj pou ka fè depo oubyen pou retire mwayen sou kont ou. An administrative dashboard page. E l ap kreye yon dashboard pou administratè yo tou. And then some final updates to make everything work together. Epi kèlke mizajou pou li ka fè tout bagay travay ansanm. And every time there's a change, we will start to see our application update in front of us. E chak kou gen yon chanjman ki fèt, nou pral kòmanse wè aplikasyon an ki ap fè mizajou la an prezans nou nan ekran. And I hope this process doesn't take more than a few minutes. E nou espere ke pwosesis la pa pran plis tan ke kèlke minit. Some of the files it's creating is a menu bar file. Nan kèlke fichye ou wè l kreye yo, li kreye yon fichye pou meni yo. You can see it will have links for dashboards and deposits and withdrawals. Li gentan kreye link pou dashboard la, pou depo a, pou retrè a. Buttons for users to log in or log out. Li gentan kreye bouton pou itilizatè yo ka konekte oubyen pou dekonekte. And other files that support everything else. E kèlke lòt fichye ki pral kapab sipòte rès bagay yo. So we're still waiting for this to update and change. N ap tann toujou. Nou wè l sou twazyèm pati la, l ap frape, l ap travay. While we're, oh, go ahead, sorry. Yes, we can continue. Okay. While we're waiting, we are going to connect this to a GitHub repository. E pandan nou ap tann nan, nou pral fè yon koneksyon de aplikasyon an avèk repozitwa GitHub nou an, oubyen depo GitHub nou an. Ou wè chanjman kòmanse ap fèt yo? So when AI created the basic version of our application, Lè AI kreye yon vèsyon bazik de yon aplikasyon, it also created a local Git repository. E li tou kreye yon depo Git lokal. And now we need to publish that to GitHub. Kounye a la, nou ap bezwen pou nou pibliye l, pou nou voye l an liy nan GitHub. If you remember from our previous sessions, we have the GitHub screen in VS Code on the left-hand side. E si nou raple nou dènyèman, nan sesyon pase nou an, nou genyen e ti fichye sa ki reprezante GitHub la nan bò sa. And you can see all the files that we have. Nou ka wè tout fichye ke nou genyen yo, ki nou genyen la yo. And we have this little cloud icon that says publish to GitHub. Nou genyen ti ikon sa ki se yon ti nyaj ki di nou pibliye l sou GitHub la. I will click that. Li klike l. And it will give me the option to publish this to my GitHub account. E li ba, otomatikman ou fin klike sou li, li ba w opsyon pou pibliye tout kòd ou yo sou kont GitHub ou genyen deja. So I'm going to publish this as a public repository so that I can share the code with you later. E li pral pibliye l nan yon depo ki piblik pou apre sa li ka pataje kòd la ansanm avèk nou tout. And that code has now been published. E kounye a la, l fin fè sa, kòd la gentan pibliye sou cloud e GitHub li a. So you can see that our application is now much further along. E nou ka gade nou wè aplikasyon nou an ap mache pi byen, ap fè pwogrè. Since this is a demonstration application, it gave us demonstration credentials. E lefèt ke sa nou ap fè la, se yon aplikasyon demonstrasyon li, se yon demo, li tou ba nou kèlke demo e kèlke enfòmasyon e demo tou, pou nou ka fè demonstrasyon yo. So I can log in as one of our customers. E se tankou li kreye yon seri de email, e li ka konekte avèk email sa pou youn nan itilizatè yo. Like Alice or Bob or Carol or Dave. Alice, Bob, Carol, Dave. Tout moun sa yo, e tankou se de fo enfòmasyon, men e tankou se moun sa yo ki gen pou fè tranzaksyon avèk aplikasyon an. Or I can log in as an administrator. Oubyen li ka konekte ladan etanke yon administratè. So let's just try one of these. Ann eseye youn nan kòd sa yo. Ann di ke Alice vle konekte sou kont li. Men email li, men modpas li. So if I sign in as Alice. Alice fini, li pral klike pou l konekte. Ok, men kont Alice, Alice gen kòb timoun, Alice John. So we have an available balance. Men Alice gen 5000 dola sou kont li. We have some demonstration data. Nou gen kèlke done ki ap pou demontre nou. Alice has made deposits and transfers and withdrawals. Alice fè depo kòb, li retire kòb, e li fè transfè. We can do new deposits, withdrawals, and transfers. Si Alice vle fè nouvo depo, li ka klike sou depoze. Si li vle retire, li klike sou withdraw. I just withdrew. Alice retire 200 dola sou kont li la. Li rete 4800 dola. Let's try looking at it like an administrator. Kounye a la, ou pral konekte ladan antanke administratè, sètadi antanke mèt aplikasyon an, oubyen moun k ap jere aplikasyon an. So this gives you a view of all of your customers. Sa ba w yon vi, e se sa k dashboard la, an di tableau de bord la, li ba w yon vi de tout sa e kliyan yo ap fè. So I can see the status for Alice, Bob, Carol, and Dave. Ok, w ap gade, an di ke konpayi an gen kat kliyan sa yo ladan, li ba w yon estati tou le kat moun sa yo. And all of their combined activity. E tout, li tou konbine tout aktivite ke yo tout fè nan sistèm ou an. Now, this is just a demonstration and not a complete application. E sa n ap gade la, se senpleman yon demonstrasyon, se pa yon aplikasyon ki konplè. If this was real, there would be financial connections and database connections and user authentication. E si se te yon bagay, an di serye li te ye, si se kote ke nou ta pral itilize des informations financières, pou nou fè koneksyon finansyè. Nou ta pral itilize des données de base pou nou fè des connexions, e nou ta pral itilize des authentifications pou tout itilizatè yo ka konekte e atravè aplikasyon an. An di swa pou itilize bon kont Google yo, pou itilize, si se whatever, Hotmail oubyen whatever kont y ap itilize a pou ka konekte ansanm avèk aplikasyon an. So if this were a real application, there would still be a lot of work to do. E jan w wè sa, li fini byen, prèske, an sanse di li fini byen fasil konsa, men si nou t ap itilize de vrè done, nou t ap gen plis travay pou nou fè toujou. But this is great for a demonstration. Men sa se vrèman bon kòm yon demonstrasyon. And it was a really fun idea for an application. E se te yon aplikasyon ki vrèman enteresan e amizan pou yon aplikasyon. So let's go back to Vercel. Nou pral retounen nan Vercel. And I'm going to import this project. Nou pral kòmanse rale pwojè a vini. So in Vercel, I will connect to my GitHub account. Anndan Vercel, li pral konekte avèk kont li an ki GitHub li a. Give me 1 minute. Ba l yon minit. This is too much work. Pou l konekte la, fò pakèt travay. Okay, GitHub is now connected to Vercel. E jan n ap gade la, kounye a GitHub konekte avèk Vercel. And you can see my Git repository for the Vercel demonstration application. Nou ka gade kote jan li parèt la, ki se depo e GitHub li a ki parèt anndan Vercel la. I will import that. Li klike sou import pou l rale l antre anndan Vercel. You can usually just use all of the default settings in Vercel. E le plus souvent, ou ka toujou itilize e done, ann di settings e ki pa defo yo nan Vercel. Reglaj pa defo yo. So I will click the deploy button. Epi ou klike sou deplwaman. And Vercel works to build my application and publish it. E Vercel ap bati aplikasyon lan pou l ka pibliye l. And hopefully this should not take very long. Nou espere ke l pa pral pran anpil tan. So congratulations, we have deployed our new project. Felisite nou paske nou fè premye deplwaman pwojè nou an. Vercel-demonstration.vercel.app is the URL. Sa se web, sa se lyen ke nou pral gen pou nou itilize. I will put this in the chat so that everybody can see that you can go to this URL and see it yourself. Li voye l sou chat la, tout moun ka klike sou li, epi nou ap wè aplikasyon an monte nan paj nou an. Now, one thing you'll notice is that this is not our completed application. Youn nan bagay nou pral remake, nou ap wè ke se pa aplikasyon nou an tout totalite. This is only the first part where we created the basic structure for the application. Lè nou klike sou li, nou senpleman jwenn premye pati, jan nou te kòmanse, lè nou t ap kreye aplikasyon an. And that is because we have not yet published all of our newest changes to GitHub. Se paske nou poko transfere tout chanjman nou te fè nan estrikti nou an nan GitHub. So let's do that to finish the demonstration. Ann fè sa pou nou ka finalize demonstrasyon an. So back on VS Code, on our GitHub tab. E ann gade, ann al gade nan VS Code nou an, nan GitHub tab nou an. We have a list. We have a list of all the changes that AI made to create our financial application. Nou gen yon lis kote ke AI, kote AI te fè tout chanjman li te fè yo pou nou te ka pibliye aplikasyon nou. Pou nou te ka kreye aplikasyon nou an alò. So on the left-hand side is what you currently see on Vercel. E kote bò wouj nou ap gade a, se sa nou wè sou Vercel la, lè nou klike sou link la. On the right-hand side are the new changes that we want to see on Vercel. E nan koulè bò, nan bò dwat la, kote ke ki tou vè la, se sa yo, se chanjman sa yo fèt nan aplikasyon, men se yo nou te swete wè lè nou klike sou link la. And then there are brand new files that AI added. E gen nouvo fichye ke AI la ajoute. So we will commit and publish all of these files to GitHub. Nou pral voye oubyen nou pral aksepte tout chanjman sa yo pou nou ka voye yo nan GitHub. To publish, we need to give it a message that summarizes the work that we did. E nou pral voye, nou pral pibliye nan GitHub pou nou ka ajoute yon mesaj, pou nou ka omwen gen yon ide nan ki pati nou te ye, lè nou te ap fè travay la. So I could type something like update to create our financial application. E nou, tankou mesaj sa li ekri ladann nan la, ann di tout kòd sa li fin travay la, li mete yon ti nòt sou li ki di ke sa se yon update pou m te ka kreye aplikasyon m nan. Or I can click the AI button. AI can see all the changes and create that message for me. Oubyen tou li ka klike sou ti bouton AI la, AI la ka wè tout chanjman li te fè yo, li tou ba l yon tit pou li. It created a much more detailed summary of the work. AI la kreye yon pakèt detay pou li, pou li di men tout pwosesis ki te pase yo, pou nou gen nivo chanjman sa nan pwogram nan. So I will commit these changes. E li commit li ankò. Let's see. And now what we should see E kounye a sa nou ta dwe wè, is if we go back to Vercel, n ap retounen nan Vercel, It detected that there were new changes. Li detekte ke gen nouvo chanjman. And it automatically rebuilt our application. E otomatikman, li tou rebati aplikasyon nou an. So now if you go back to that link that I put in chat, E kounye a la, si nou retounen nan link sa ke nou te mete nan chat la, you should all have access to the application that we just built. Nou tout la, tou vin gen aksè pou nou ka itilize aplikasyon sa ke nou fèk kreye a. And you can try logging in with any of the sample logins. Nou ka eseye konekte ladan avèk nenpòt egzanp yo ba nou pou nou konekte a. So in under an hour, Nan mwens ke 1 è de tan, we came up with the idea for an application. Nou vini avèk yon ide pou yon aplikasyon. We created a demonstration version of that application. Nou kreye yon demonstrasyon, yon vèsyon de demonstrasyon pou aplikasyon an. We saved our code in the cloud to GitHub. Nou sovgade kòd nou yo e an liy sou GitHub. And then we published it to Vercel for anybody to use. Epi apre sa, nou pibliye l sou Vercel pou tout moun ka itilize. And that is really fast. E sa te fèt byen rapid. Before AI, this would have taken us hours and hours, if not days, to do. E anvan AI te egziste, travay sa nou fè la, li t ap pran nou dè zè de tan, petèt li te ka pran nou dè jou menm. So I hope this inspires you to take your ideas and think about how you can turn them into an application. E nou espere ke sa pral enspire nou pou nou ka pran ide nou yo e pou nou wè kijan nou ka transfere yo, pou nou ka transfòme yo an yon aplikasyon. Angelo, what do you have? Hey, so I would suggest to give everybody a few seconds to try to log in the link so that they can see for themselves what we did. So you did send the link already on the chat? Yeah. So yes, we already did that. Yep, it's in the chat, so it's the last message in there. Yes, we can tell them, take a few seconds to just try to log in so they can see it. Will you do that, Hudson? Yeah, this is what we just did. Yeah, Hudson just said that. Nou di moun yo sa. Nou te voye link lan ba yo, y ap klike ladan pou yo wè chanjman ki gen ladan. Ou genlè pa t ap swiv? Li genlè. Non, m ap swiv, sèlman m sispèk yo pa t ap fin konprann sa w di a, kòm se ke w di yo al verifye kounye a la. Ah, ok. Mèsi, Hudson. Yeah. Wi, jan link nou te voye ba nou talè a, lè nou te klike sou li, nou wè se Vercel la ki te monte paske l potko update. Une fois que nou update tout bagay pa rapò a pwosesis ke Vince sot antame a, nou ka reklike nan link lan epi nou ap wè tout enfòmasyon yo, nou ka itilize nenpòt nan credential, ann di ke enfòmasyon, fo enfòmasyon nou wè yo, nou ka konekte nan kont lan pou nou fè yon eksperyans ansanm avè l. So that ends our demonstration for today. E sa se te fen demonstrasyon nou pou jodi a. And I would like to go into a time of question and answer. Epi nou ta renmen ale nan tan kote ke nou pral poze de kesyon e jwenn de repons pa rapò a kesyon ke nou gen pou nou poze yo. So let us know what questions you have. E kite nou konnen ki kesyon nou genyen. You can put it in the chat or you can talk through your microphone. Ou ka mete l nan chat la oubyen nou ka pale nan mikwo nou. Pa gen kesyon? Ok. Ok, mesye Reginald Jean. Mete l nan machin ou an. Bonjou tout moun. Bonjou. Bonjou. Mwen remèsye nou pou fòmasyon e demonstrasyon nou fè jodi a. Mwen remèsye mesye Yolin tou pou ide sa a li te vini avè l maten an. Mentnan, pou aplikasyon sa a, èske li posib tou, lè n t ap konstwi aplikasyon, n te ka, si Alice, pa egzanp, yonn nan moun ki genyen yon kont nan estrikti avèk la, mityèl la, èske si l te prete tou, nou te ka gen tout enfòmasyon, dat l ap ranbouse, e kode l an fonksyon de dat l ap ranbouse, montan l ap ranbouse, etsetera? Èske? Ok, bon, m kòmanse di sa w te di yo, epi apre sa m ap poze yo. First of all, you would like to say thank you for this great demonstration. And you also, you want to say thank you to Yulin, who came up with this idea too. Yes. And one thing he would like to know if we can, kisa ou vle mete nan aplikasyon an? Ok, yonn nan On deadline pou lè moun ap remèt kòb? Egzakteman. Kantite kòb moun nan prete, enterè ke li ap peye, etsetera. Yon kote pou lè moun nan ale, jisteman pou l ka gade men ki lè m ap ranbouse, men ki montan m ap ranbouse. Okay, as the application that Une was suggest was a loan application where people will borrow money from Mutuelle or from the finance app. You would like to know if we could add that into the dashboard both for the users and the admin so that the users know when they need to give the money back, when the interest that they will have to pay, and so that they can know when or when they should pay. Yeah. The answer is yes. And the answer, it is completely up to you what you want your application to do. E repons la se wi. E epi repons la tou, li konplètman, e sa konplètman fè pati de ou, de sa ou swete aplikasyon an ka fè. So if we had time, we could continue to give AI instructions on what we want our application to do. Si nou te gen plis tan, nou te ka kontinye bay AI la des instructions pou li ka ajoute sa nou swete li ajoute nan aplikasyon nou an. So we could build in the idea of loans and interest rates and deadlines to pay the money back, all of those things. Nou ka kreye des infos, des idées e sou prè, sou enterè yo, sou dènye lè moun nan sipoze bay kòb la, nou ka fè tout sa ladan. So your imagination is the limit. Imajinasyon se li ki limit la. Toutotan w ap imajine, toutotan w ap gen lòt ide, ou vle entegre nan app la, depi li ap itil aplikasyon la, ou ka entegre ladan. Okay, any more questions? Gen lòt kesyon toujou? Pa gen lòt kesyon, timoun? Toujou ap di timoun. Nou ka ekri kesyon yo nan chat la, oubyen nou ka poze kesyon an. Ok, Reginald. Mikwofòn ou genlè fèmen paske nou pa tande. Ok, dakò. Bon, kòm m wè poko gen kesyon, men m chaje kesyon, m di, bon, ban m poze toujou. Pa egzanp, si genyen plizyè mityèl e ke yo pa gen menm to denterè, èske m ka fè l tou nan menm sans lan pou li ka, pa egzanp, mwen gen yon mityèl ki rele Reginald e gen yon mityèl ki rele Hurley. Men yo pa genyen menm to denterè. Kounye a, nan aplikasyon an tou, èske li ka fè menm travay la pou mwen pou lòske se pou Hurley, li aplike tèl to denterè e pou avèk Reginald, li aplike tèl to denterè? Wi, m panse wi, n ap ka fè sa. His idea, his question is, he would like to know if the app will be able to calculate the interest for different person, different interest for different person. Wi. Yeah. It's however you design it. And like I mentioned, this is a very simple demonstration. Jan nou mansyone a la, se yon demonstrasyon ki trè senp. Men wi, si ou kreye aplikasyon pou l fè sa, li ap kapab fè l. But when you design your application, you could have it so that there's different interest rates applied to each user. E lè w ap kreye aplikasyon nan, ou ka aplike de diferan enterè, to denterè pou chak itilizatè ki ap itilize l. Or maybe there's rules that you build in so that if you loan a certain amount, the interest rate goes up or down. E petèt gen de règ ou ka ajoute ladan pou sa pral depann de nivo kòb moun nan mete oubyen nivo enterè l pou l ka monte oubyen pou l fè l desann. So one thing I want everybody to think about is that you get to control every detail of your application. E youn nan bagay m swete tout moun genyen oubyen konnen, sètadi se ou menm ki pral gen kontwòl tout sa ou vle aplikasyon w lan fè a. Tout detay yo, se ou menm ki pral mete yo nan aplikasyon w lan pou li fè travay ke ou swete a. And it might be complex and it might take a lot of code, but that's okay. Li kapab konplekse, li kapab mande pou gen plis kòd, men sa pa pwoblèm. You can build whatever you want. Ou ka bati, ou ka kreye nenpòt sa ou vle. Ok, le féodal. Mikwofòn ou off, petèt se pa, ou gen dwa pale la, nou pa tande w. Yon bagay ou t ap di, nou wè w leve men. Le féodal ou mèt rezen. Ok. Yulin? Ok, nou gen de, nenpòt de moun ki leve men. Nou gen Yulin, nou gen Féodal. Ok, Yulin. Wi, e mwen vrèman apresye demonstrasyon an. E mèsi anpil pou bèl travay sila. He appreciate the demonstration and thank you so much for this work. Yes, of course. Jodi a nou konnen nan nivo sekirite, konbyen li frajil, sitou pou yon tèl aplikasyon ki gen zafè finans. Today we know, nowadays we know security is important, it's especially when you are working about money. Donk, financial things. Pou sa ki konsène sekirite aplikasyon an, èske AI an kapab òganize tout bagay? His concern is about the security of the application. Do you think AI will guarantee the safety of our application? If we were building a real financial application, Si nou ap kreye yon vrè aplikasyon finans, we would have much better security built in. E nou ap gen, nou ap kreye oubyen nou t ap ajoute plis kesyon sou sekirite a, entegre ladan plis. There would be multiple layers of security. Nou t ap gen de fichye de sekirite. There would be multi-factor authentication. Nou t ap genyen de faktè de koneksyon an plis. And there are specific technologies and skill sets for building that level of security. E gen de teknoloji espesyal ki pou kreye oubyen bati de pou level sekirite nou ap bezwen nan aplikasyon nou an. And that might be a good discussion for a future tech talk. E sa kapab yon bon ide pou nou travay nan pwochen rankont teknoloji n ap genyen. Yeah. Looks like maybe Ford had a question in the chat. Okay. Fourth question is, is the app you create can be served as a system for a whole enterprise, for example, and also is inside Vercel or GitHub, we can publish it. Is there a premium? So those are good questions. Sa se bon kesyon. When we use the free versions of these platforms, Lè nou itilize vèsyon gratis nan platfòm sa, there are thresholds or limits. Gen de limit. So if you are building a small application and it's not, or it doesn't have very many users, E si w ap kreye yon ti aplikasyon, ou gentan konnen ou pa pral gen yon pakèt itilizatè, ann di yon bagay pèsonèl. The free versions work great. E vèsyon gratis la, li ap fonksyone trè byen. If your application becomes very popular, Si aplikasyon an kòmanse vin trè popilè, or it's used by a large enterprise, oubyen gon gwo antrepriz ki vle itilize aplikasyon lan, or maybe it's just very complex and it uses lots of resources. E petèt tou li gen dwa konplekse anpil e li mande yon pakèt resous. Those are the points where you might have to upgrade and start paying for resources. Petèt se nan pwen sa ou gen dwa vin gen pou upgrade oubyen pou peye e pou resous ke w ap itilize. But usually at that point, you're also making money from your application, so it's okay to pay some money to support it. Men le pli souvan, se lè aplikasyon an kòmanse fè w fè kòb, w ap wè li p ap yon pwoblèm pou peye, paske aplikasyon an gentan ap fè w fè kòb. Sètadi grès kochon an, tout kochon an. Mwen gen yon kesyon, eskize m. Wi, wi, n ap tande. Te gen yon ti pwoblèm ansanm avèk aplikasyon an, se rezon sa k fè ke nou pa t tande m. Kote m ye a yon ti jan gen bri tou. E kesyon m poze a, se yon kesyon ki ale prèske nan menm sans avèk zanmi an ki poze kesyon an. Piske sa nou itilize yo, se entèlijans atifisyèl yo ye, èske li p ap yon danje pou sekirite a? Èske yon lòt moun pa ka itilize menm entèlijans atifisyèl sa pou li kapab ake aplikasyon m nan fasilman? Èske pa gen de prompt jenerik ki espesifik ke m ka itilize avèk entèlijans atifisyèl la pou pèmèt aske mwen gen de kòd ki kapab plis pèmèt mwen sekirize sistèm mwen an? Epi, otrefwa, lòt kesyon ke m ap poze tou, èske aplikasyon m nan, kijan ke m kapab fè kòb ansanm avè l? Si wi, kòman ke m kapab senkwonize aplikasyon sa, swa avèk PayPal mwen, swa avèk PayPal mwen oubyen kanè bank mwen? Epi si m senkwonize l avèk kanè bank mwen, tout sa, èske li pa gen yon gwo risk ladan l pou mwen, kòmsi pou m ta sibi, kòmsi sibèratak e piratri, kòmsi pou yo ta vòlè kòb mwen oubyen kòb itilizatè k ap itilize aplikasyon sa? Mèsi. Ok, mèsi. He has a lot of questions. But most of the questions are concerned about the security of the app. And like he said, if, for example, we are create, we are so that we create that application, we use AI. Do you think that other people can create an app using the same AI to hack his application? And also, if you would like to get money from his app, from the app he create, how can he connect this app to his PayPal account? How can he connect this app to his bank account? Is it safe for him to do something like that without scared that people will steal his money from cyber attacking? All great questions. Tout kesyon yo, bon kesyon. M pa konn si m rantre nan kesyon yo, men apre repons yo, w ap wè si m rantre ladan. And just a reminder, we intentionally created a very simple demonstration that skipped over some of those considerations. E kòm yon rapèl, nou avèk entansyon, nou te kreye aplikasyon sa, demo sa jodi a, san ke nou pa t entegre yon pakèt bagay ke nou ta sipoze konsidere pou nou fè, pou nou sekirize app la. So if we were building the real thing, we would have given much more attention to the security of the application. E si nou t ap kreye bon aplikasyon an, menm, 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 ann di ke pou fè de vrè tranzaksyon, nou t ap bay plis atansyon nan sistèm sekirite a pandan nou t ap kreye aplikasyon an. Nou t ap bay de kòmand. But to answer your other questions, which were really good questions, Pou reponn lòt kesyon yo ki se de bon kesyon. So people do use AI to find weaknesses in other applications. Wi, gen moun ki itilize aplikasyon e ki itilize AI pou yo jwenn feblès nan lòt aplikasyon. And people also use AI to thoroughly review their own applications to try to take care of any security issues. E gen moun tou ki itilize AI pou fè revizyon pwòp aplikasyon ke yo kreye a, pou yo wè èske gen kèk mank de sekirite ladan. So sometimes it feels like a competition between the good guys and the bad guys. E dèfwa, se tankou yon konpetisyon ki gen ant moun k ap fè sa k byen a moun k ap fè sa k mal. To see who can use AI and technology to solve that problem faster. E pou wè kiyès nan yo ki ap ka itilize teknoloji AI la pou rezoud pwoblèm sa pi rapid. But there are a lot of technologies and practices for thoroughly securing your applications. Men gen yon pakèt teknoloji e de pratik pou ka mete an vigè pou sekirize aplikasyon ke ou fè a. There will always be a risk. Ap toujou gen yon risk. But our job as software developers is to minimize that risk. Men travay nou kòm de devlopè d'aplikasyon, se pou nou minimize risk sa yo. And then the other question about connecting applications to financial accounts, like PayPal or a bank. E lòt kesyon ou gen pou koneksyon aplikasyon lan avèk kont bankè ou, PayPal ou oubyen kanè bank ou. From what I've seen, that seems especially difficult to do in Haiti. E jan li wè, jan li remake, li wè sa se yon bagay ki prèske difisil pou fèt an Ayiti. Because a lot of the major financial platforms do not work with Haiti bank accounts. E paske yon pakèt platfòm finansyè ki vrèman laj, e yo pa travay avèk bank Ayiti. But you can build integrations to PayPal. Men ou kapab kreye yon entegrasyon pou jwenn kòb sou PayPal. Or MonCash. Oubyen pou ou entegre MonCash ladan. So that's something that I'm interested in learning more about myself, is how we integrate software into Haitian financial institutions. E pandan n ap pale sou sa, se yon bagay li menm tou li enterese pou l aprann plis, pou l ka entegre de aplikasyon pou sou kesyon finansyèman e enstitisyon ayisyèn yo. So maybe that's something that we can learn more about together as we go forward. E petèt se yon bagay ke nou ka aprann ansanm e toutotan nou ap avanse pi devan. Okay, and we maybe have time for one more question. Nou petèt gen tan pou yon sèl grenn kesyon. Nou gen yon kesyon? Nou pa gen kesyon ankò? Epi, tout repons yo konekte avèk sa w te di yo, le Féodal. Ok, ou leve men, n ap tande w. Kesyon m ap poze se pa rapò avèk ebèjman. E piske m te nan lari yon ti jan gen bri, e èske ebèjman se sou GetUp? Paske m kwè li te tande li te pale de GetUp. Nou ka fè l. Èske aplikasyon sa, kijan nou kapab fè pou nou mete l pa egzanp sou de platfòm tankou Play Store, tankou Aptoide? Èske tou pa gen vèsman pou nou peye sit ebèjman yo, swa pou 1 an oubyen pou tout dire lavi nou? Se kesyon m nan sa. Okay, I think that his question is, after we deploy the app, what can we do to store the app on App Store or Google Play Store or Play Store, and also where we need to store the where we need to store the app so that does that will cost us money? And if so, if it is something that we pay per year, or something that we will own for the rest of our life? Sure. So this specific technology is for web applications. Teknoloji sa ke nou itilize la, se pou aplikasyon, an di aplikasyon web application. Aplikasyon online. So it can only be accessed in a web browser. Nou kapab itilize aplikasyon sa ke nou kreye a la sèlman sou laptop. Oubyen nan browser entènèt yo. So you can see it on a mobile device. Ou ka wè l sou yon telefòn. Or you can see it on a laptop or a computer. Ou ka wè l sou yon laptop oubyen yon computer, men But it is not a mobile app that we can publish to an app store. Men se pa yon aplikasyon nou kreye ke nou pral ka pibliye nan App Store. Sa nou fè jodi a la. So for example, Pa egzanp, let me show you how our application would look on an iPhone. Nou pral montre nou kijan yon aplikasyon ta dwe parèt sou yon iPhone. So this is the mobile view. Sa e lè ou konekte sou yon telefòn, men kijan l ap parèt. Or maybe we're on a Android. Si nou sou Android, men kijan l ap parèt. Or maybe you're on a tablet like an iPad. Men kijan l ap parèt si se sou yon iPad. So you can access this on a mobile device. Ou ka konekte avèk aplikasyon sou nenpòt device ou gen. But it's done through a browser. Sou browser entènèt. Se sèlman sou browser ou ka wè yo, ou p ap ka wè yo nan App Store oubyen nan Play Store. Yeah. Stil de aplikasyon sa nou kreye avèk JS la. There are other technologies that we would use to build an app that is actually an app from the App Store. E gen teknoloji espesyalman pou sa, pou kreye yon aplikasyon ki ka ale nan App Store avèk Play Store. And that would also be another good discussion for a future Tech Talk. E sa tou, li pral yon bèl ide pou pwochen rankont teknoloji n ap gen alavni. But for an example, if you publish an app on the Apple App Store, Pa egzanp, si ou pibliye yon aplikasyon nan App Store, sou Apple, you have to have an account that costs $100 per year. W ap dwe gen yon kont ke w ap depanse 100 dola pa ane. And then Apple may take a percentage of your earnings if you sell your application. Epi Apple ka pran yon pousantaj nan kòb w ap fè yo, si toutfwa ou ap vann aplikasyon lan sou sistèm yo a. And that's something that we can learn more about later. E se yon bagay ke nou ka aprann plis de li a l'avenir. But it was a great question. Men se te yon bon kesyon. Okay, I think we are out of time for today. M panse ke lè a rive pou nou pou jodi a. I want to thank everyone so much for joining. M vle remèsye tout moun anpil de fè ke li te patisipe ansanm avèk nou. I hope that you learned a lot and that this has given you new ideas about things that you can create. M espere ke nou te aprann anpil jodi a e sa ka ba nou dè zide, dè nouvo zide pou nou wè kisa nou kapab kreye. And if you have questions after the meeting, we would love to hear from you through email. E si nou ta gen dè kesyon pou nou poze apre rankont lan, nou ap renmen tande kesyon nou an pa email. So I hope everybody has a great day. E m espere ke tout moun gen yon bon jounen. And Hudson, would you mind closing us in prayer? Yes, I can do that. And also, let me add something. Yeah. Epi, nou kapab konekte avèk nou nan chanèl WhatsApp nou, pou nou ka gen plis enfòmasyon tou. E m panse ke nan email Mesye Vince ap pataje ansanm avèk nou an, n ap tou entegre sa pou nou ka gen dè enfòmasyon, san ke se pa sèlman email nou resevwa, men nou ka aksede avèk dè enfòmasyon ke nou ap pataje de jou an jou. Yeah, I was saying that once you will send the email to them, we will integrate the link for the WhatsApp channel so that if they are not inside in it already, they can be part of our community. Great. Good idea. Ok, nou ap fèmen ansanm, pou nou ap priye ansanm. Ann fèmen zye nou. Mèsi Senyè Jezi pou jounen sa ke nou te kòmanse ansanm, kote ke nou te gen de semèn nou ap panse pou nou pataje de konesans otou de teknoloji avèk tout moun sa yo. Mèsi le fèt ke ou te bay Mesye Vince kapasite pou li konekte ansanm avèk nou e entegre nou avèk teknoloji, kote ke nou, anpil nan nou aprann yon pakèt jodi a. Mèsi pou byenfè ou nan lavi nou. Mèsi e amèn. Over to you. Thank you, everyone. Have a good day. Mèsi, mèsi. Thank you. Thanks. Thank you, Vince. You're welcome. Thank you. Bye. Bye bye. Bye. N ap jwenn link videyo a, wi, aprè. Dakò. Dakò, mèsi.